Pou ki rezon nasyon blan yo renmen fè bagay chak jou? Moun sa yo pa ka fè yon jou pou yo pa fè bagay. Yo toujou sou fè bagay. Ah! Gade yon kesyon, mesye. Kisa w panse? Bon, ou pa ayisyen, e blan ou ye, brezilyèn ou ye, m panse ke. E pa blan non, papa, e tout moun ki pa ka blan. Sa vle di e sèl moun blan k plimen, moun nwa pa plimen? Moun nwa plimen, men li gen dwa gon diferans. Yo di moun blan yo menm. Non, eben, talè. Se chak jou yo fè, e sèl lè yo pa malad, yo pa fè bagay, yo pa fè lanmou, yo pa fè sèks, sèl lè yo pa malad, yo pa fè. Ou konprann sa m di w lan? So. Jan m tande Afriken sa yo cho pou yo pa fè, pou yo pa plimen chak jou, eben genlè yo, y ap fè konparezon avèk Ayisyen. Blan avèk Ayisyen. Non, pa sèlman Ayisyen. Non, paske lè ou di blan, ou di tout nasyon blan, ou retire tout nasyon nwa. Ban m di w yon bagay, non, men kòman nou ye. Ayiti man, depi ou di blan, se kòmsi se lòt nasyon. Li pa bezwen kit li nwa, kit li blan. Depi ou di, Ayiti, depi ou di blan, ou di lòt nasyon. Ou konprann? Ah, ok. Ebyen, sa vle di, e sa m di w, konparezon an se avèk Ayisyen. Epi, kòman chak jou, si bagay la fèt pou li, Bondye kite pou fè l. E sa vle di, de moun marye pou yo fè bagay yon fwa pa mwa? Non, yon fwa pa mwa, non. Ou pa konprann kesyon an? Ou genlè pa konprann. Mwen konprann li. Poukisa nasyon blan renmen fè bagay chak jou? Paske se yon bagay, se yon travay Bondye kite pou moun fè l. Ou al travay chak jou, ou manje chak jou, ou dòmi chak jou. Fò w plimen chak jou. Se yon travay Bondye kite pou moun fè l. Men fò w konnen moun yo konn fatige tou. M konnen moun nan fatige chak jou. Men, si gen moun ki fè, gen gason ki fè, gen fi ki fè, nan 2 minit yo gentan fini. Sa vle di, 2 minit l ap deranje lavi w, 2 minit l ap fè w mouri. Ebyen, sa depann, mezanmi. Si gen moun ki pa ka fè menm 2 minit, 5, menm 5 minit moun nan pa ka fè. Ebyen, sa vle di, moun sa, ou mèt antere l, li gentan mouri, wi. Ay di nan peyi w, gason yo pa ka fè 2 minit. Non, e pa nan peyi m, non, pa, non, e pa nan peyi m. Se ou ki di moun nan fatige. Wi, oh, gen moun ki fatige, gen moun ki gen dwa pa ka fè l chak jou. Manti, lè m te rete Chili, ou fè l chak jou. Pa yon lòt bagay, nou fè l chak jou. Ebyen. Men ou pa konnen tou lè w fin abitye a bagay la twòp tou. Ah, sa vle di, lè nou fin abitye, kounye a la, sa nou genyen nou ka manje yon fwa pa senmenn, men nou ka chache manje lòt. Non, e pa sa. E lòt deyò a, m pa ko abitye non, papa. Non, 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 e pa sa, e pa sa. Sa vle di? Non, se ou di, se ou ki di m, sa vle di, ou ban m libète pou m ka chache deyò. Ah bon, sa al chache a, y a fè pa w. Se ou ki di, depi ou fin abitye. Si w chache lòt deyò a, y a fè pa w. Pa vre? Se ou ki di ou fin abitye, depi ou fin abitye, ou pa gen foli manje. E pa foli manje. M di w, lè w gen, lè w, m di w, Mesye, gen bagay pou konnen, non? Gen bagay pou konnen. Lè w fèk rankontre avèk yon moun, ou gen tout anvi pou manje moun nan, pou kraze moun nan. Mwen menm jis pou jodi a, m gen anvi manje w, m gen anvi touye w. Jis pou jodi a, sa pa ko janm chanje, gen 5 an. Talè, ou menm ou toujou, ou toujou, ou chanje fasil. Tande, ou menm ou toujou gen dwa, ou toujou gen dwa, gen anvi. Gon bagay pou konnen m di w. Lè w fèk rankontre moun nan, ou toujou gen plis anvi pou kraze moun nan. Non, pale de tèt ou, papa, pa pale de moun. Oh, mwen, sa, egzakteman, pran, e pa sèl mwen menm. De tèt ou. E pa sèl mwen, e pa sèl mwen menm. Non, w ap pale de. Pale pou tout moun, e pa pou sèl mwen menm. Epi, retire m nan lis ou, papa. Ou gen dwa pa ladann. Men, m ap pale w, gen anpil moun ki konsa. Lè w fèk rankontre yon moun, nou toujou plis gen anvi fin kraze moun nan. Ou konprann? Ebyen, sa vle di. Egzanp, depi ou fin rankontre moun nan, ou gentan kraze l yon de twa fwa. Ou gentan kounye a la, ou pa tèlman gen foli pou fè chak jou a moun nan ankò. Ebyen, m ap ba w yon konsèy. Ou ka chak jou chache yon moun diferan, wi. Paske ou di sèlman lè ou fèk rekonèt yon moun ou gen foli. Ebyen, chak jou chache yon moun diferan. Non, e pa sa, e pa sa. Lè w fèk rankontre a moun nan, ou toujou gen plis anvi pou kraze moun nan. Men depi ou fin abitye a moun nan, ou p ap tèlman gen foli pou fè avè l chak jou ankò. Ou pa konprann sa m di w lan? Paske bagay la gentan pou ou deja. M koule, m kole papa, m pa konprann. Mwen menm m pa nan asosin sa, m pa nan lojik ou a. Men ou pa, repons la ou pa ban mwen l. Ki repons? Kesyon m te poze w la ou pa ko janm reponn mwen. Mwen reponn ou deja, pa vre timoun, mwen reponn li. Men èske nan peyi w e konsa ou ye? Èske nan peyi kòmsi koup yo menaj, fanm a gason yo fè bagay chak jou? M pale pou tèt mwen papa. Wi m pran yo. Ou ka pran egzanp la sou moun peyi w. M pa ka pran egzanp sou moun peyi m, m pa fin plimen tout moun peyi m. Kijan m ap pale de tout moun peyi m? M fin plimen yo? M ka pale de mwen. Well, men w ka pran egzanp, ou pa konprann? M pa konnen non papa. M kwè tout moun renmen fè bagay. Depi moun nan pa renmen fè l, li malad. Ou malad papa, m pral pote w nan lopital. Ah, e pou sa kounye a. M pa pale de mwen. Yon kesyon m poze w, w ap reponn. Gen yon bagay pou w konnen tou papa. Depi w pa itilize bagay la twòp, li konn sere. Lè w sere, ou pral anvi antre, ou p ap kapab ankò non. Kòman sa? Wi. Bagay la yon tou li ye, sa w ap di la? Yon tou li ye, ebyen, e pa pa m nan papa. E di m nan bagay. Bagay la yon tou li ye. Non, e pa tou li ye. E pa tou li ye. Bagay la yon tou li ye, depi w mete manch ou, l ap ouvè tou a, epi. E vre. Kòman sa? Sa pral depann, depi moun nan pa konn vizite kay la souvan, Pòt kay la konn fèmen, li kite moun nan deyò. Pòt kay la pa ka fèmen depi ou gen kle a. Nou menm gason, nou menm gason nou gen kle pou tout pòt. E vre? Nou gen kle pou tout pòt. E pa pou tout pòt non papa. Nou gen kle pou tout pòt. E pa pou tout pòt. Nou menm gason kle nou gen an se yon mastè, se yon mastè li ye. Se yon mastè ki li ye, ti kle a ouvè tout pòt. Gen gason ki gen ti kle. Wi. Epi si fanm nan gen gwo pòt, kounye a li tou pèdi ladan l. Non, nenpòt ti kle ka ouvè gwo pòt. E vre? Epi ou tou pèdi ladan l, li p ap fè anyen pou ou. Ou ap ouvè pòt la, l ap tou rete ouvè. Menm kle, kapab kle a rete tou lach andan wi, li pa ka menm vire non. L ap ouvè l kanmenm. Se ou k panse? L ap ouvè l kanmenm. Se ou k panse? Ou kwè l ap ouvè? Si w wè yon pòt la, ou gen yon gwo tou pou l antre, epi ti kle piti ou genyen, l ap vire, l ap vire, li p ap janm ouvè. Mwen menm, m te Chili, m konnen, men blan yo, chilyen yo, yo renmen fè sa chak jou. Ni mwen tou. Ebyen, ni ou tou, ou renmen fè sa chak jou tou, m konnen, m konnen. E ou konnen pou ki rezon? Men m vle pran egzanp la, m vle w ban m egzanp la, Men mwen m pa konn pou ki rezon, Valérie. Si se yon bagay ki bon, Bondye kite pou moun fè. Gen yon bagay pou w konnen. Èske ou ka fè pitit san ou pa plimen? Jamè. Egzakteman. Sa vle di, si Bondye kite moun yo pou plimen, li te konn pou ki rezon. Wi, gen rezon, men Bondye pa di pou yo fè l chak jou tou. Bondye pa bay, Bondye pa bay règ sa. Li di fè l, fè lè ou vle. Sa vle di si m vle chak jou, fò m fè chak jou. Sa vle, retire Bondye nan bagay ou a, tande. Non, nan sa, nan sa m pa pran nan men. Mezanmi, moun ki te nan lòt peyi yo, mande moun yo, paske mwen m pa ka bay repons. Moun ki pase Brezil, ki pase Chili yo, epi moun ki isi yo tou, ban nou, fè nou konnen nan kòmantè yo. Nou fè bagay, nou fè bagay anpil tou, men gen de lè. Ou gen lè blan ebyen. Gen de lè ou, hein? Ou gen lè blan. Gen lè se mwen menm ki kwè koulè nwa sou ou. Gen lè, non ou pa nwa papa. Si ou di tout gason, si ou di tout gason nwa cho. An nou fini videyo a la, bon. Videyo a nou kite l la, n ap tann kòmantè yo guys. Fè nou konnen nan kòmantè yo kisa nou panse de videyo a. Bye bye.